fè la? Granmaten sa w leve la, granmaten sa ou leve la, hein, granmaten sa, veso lave, veso lave deja? Si veso lave deja. Men kout dlo m rantre la, kot Faby ye la? Bondye yo konnen m jalouz, m pap di l anyen pou dat m vini la. Bon m gade m depi dat m konnen m chita la map tann li. Epi aprè sa la vin di m wi e la m te ye, e la m te ye. Bondye fè l konn kiyès ki Michael nan tou. Chita la banm. E ou pa konnen depi ou leve, hein, veso poko lave ou pa bale atè a. Kounye a la ou vin al jwe deyò a, hein? Sa w gen la? Sa m fè w la? Sa m fè w sa m fè w la? Ki, w ap di manman w sa? Blan, ban m di w yon bagay. Talè, ban m di w yon bagay. Ou wè depi w di manman w sa, m ap pran sa m siye dèyè w. M ap pran sa m siye, m ap tchwe w! Epi vin pase w anndan, pase w anndan, al lave veso, fè vit. E ban m di w, ou konn sa k pase? Tande m! Depi w ta di manman w ke m leve men sou ou, an verite m ap tiye w. Oke? M konn si se yon ti prens manman w te mete la. Kote la? Anndan m t ap ranje yon bagay. Anndan w t ap ranje yon bagay epi pou dat m konnen m la, anndan w te, sa vle di w pa t tande m vini? M tande w vini vre, men m t ap ranje yon bagay, m pa t tann ou fin ranje. Ah bon? Sa vle di ou pa t konnen m t ap vin la? Ou pa t ka ranje, ou pa t ka ranje bagay ou a depi avan m te vini an? Ann pale de yon lòt bagay pito cheri, pa fè diskisyon pou mennen okenn anyen. Kòman w ye? Mwen anfòm, e kòman w pase jounen w? Mwen anfòm. M te sonje w. Wi, e ou menm, ou manje? M poko. Poukisa? Paske m gen yon menm bagay m t ap fè. Ah bon? Ok, ebyen ann pale. Marissa di non, kisa w panse paske m te rele w jis pou nou te ka pale yon bagay. Pa vre? E m te kòmanse pale ansanm avè w, m vle nou konkli sa. Kisa l ye la? Epi banm tou antre dèyè pou l al lave veso yon fwa. Cheri, kòman w ye? M byen, manmi. Kòman w te pase jounen an? Anfòm, e ou manmi? Byen cheri, ou te tèlman manke m gran jounen an, m sonje w anpil. Ni mwen tou wi manmi. Di m non, ou pa fè maledve? Wi, m pa fè, m pa fè. Ou pa fè maledve? Non, m pa fè. Ah, ou gentan di m wi, m panse ou fè maledve. E kòman, ou te leve bonè maten an? Wi manmi. A kilè ou te leve konsa? Ou leve granm bonè w ale pati manmi. Ah cheri, m pa t ka rele, m pa t ka reveye w, fò m te kite w pou te ka fè ti dòmi. Wi. Ou manje? Wi. E kòman w ye ak bòpè w, ou pa fè maledve? Rezon m rele w sa w ap pase nan tèt mwen èske demen si Dye vle relasyon nou menm l ap kontinye jan l ye a oubyen l ap pran yon divizyon oubyen n ap separe? Bon, m pa ka fin di n ap separe, ou konnen m renmen w anpil pa vre? M konnen w konn sa, ebyen kisa w panse ki ka separe mwen ansanm avè w? Okontrè, pou mwen menm, m panse nou la pou lavi, men pou ou menm, m pa konnen, petèt demen si Dye vle ou ka jwenn yon fi ki pi bèl ke mwen, ki pi mwen, epi ou jis chwazi ale. Bon, sa pa nan tèt mwen, e sa pa nan entansyon m, sa k fè jis m ouvè deba sa pou m ka pale sa ansanm avè w, se jis paske m pa vle demen si Dye vle pou m vin arive gen yon timoun ansanm avè w, m pa vle leve a bòpè. Mwen menm tou m pa tap janm renmen pitit mwen leve a bòpè sitou sil son ti fi ankò ou konnen kòman mesye yo vagabon deyò a gen bòpè ou jwenn demen si Dye ve ki ka mete dlo nan zyew. Banm diw, m pa ta renmen sa e m pa vle pou demen si Dye ve si w konnen sa pou rive oubyen sa nan tèt ou tou mete m alèz pou nou pa rive pi lwen ke sa. Non bebe, sa pa nan mwen menm, sa pa nan tèt mwen. Ou kwè? Wi. M pa ta swete w ban m manti. Non. Senpleman m mete w alèz, m pale w tout de mwen, m esplike w tout vi prive nou. m ba w tout enfòmasyon. Men nou ansanm lontan, bebe. Ou panse si t ap gon bagay ki t ap pase antre nou, l pa t ap gentan pase? Se vre, lang a dan pa janm pa mòde, nou konn fè ti fache, men se pa sa k pral mennen kite. Epi menm lè nou ta kite tou, m panse omwen 30 minit. M pa ta renmen sa menm. Non, 30 minit sèlman. M pa ta renmen sa. Se vre? Non. Bon, di m, cheri, kòman w konpòte ak bòpè? Non, men se lekòl la nan vèsè mwen. Ah, se pa sa m di w. Se pa sa m di w, kòman w konpòte ak bòpè. E ban m di w, ou konn sa k pase? Tande m! Depi w ta di manman w ke m leve men sou ou, an verite m ap di w. Reponn mwen non. Konpòte byen ak bòpè m. E vre? Ya, ya leve men sou li. E vre, ou renmen anpil? Wi. M renmen sa cheri. Toujou kontinye renmen, pa fè malè, obeyi a tout sa li di w tande. Wi. Oh manman, m pa janm panse si w te ka ban m yon bòpè konsa non manman. Se vre? Wi. Ou renmen anpil pitit mwen? Wi manman. Ah, ou konnen m pap janm ba w move moun jis pou pa renmen, k ap maltrete w. Ou konprann? Wi, m renmen sa. Dakò pitit mwen. Toujou kontinye renmen, pa fè maledve non. Wi. Dakò pitit mwen. Blan, se pa baryè a m tande k ap frape la? Wi, se sa m wè la tou wi manman. Ebyen, men gade kiyès ki nan pòtay la. Chita. Sa manman te di w m al jwe nan telefòn nan? Ou mèt jwe, sa pa yon pwoblèm. Bòpè sa, se yon move bòpè ye, mwen m pa menm renmen menm. Yo de sa l ap maltrete m. B! B! Sa vle di a ti peny piti sa m pa konprann. Kote peny ou te ban m avanyè pou m te penyen cheve m? M pa wè l cheri. Ah, ti peny sa yon ti jan pa ka manje cheve a nòmal. M bi ok, m reziye m avè l. Fè rapid pou al mennen m ale papi. Byen ke m. Kòman w ye ou bèl konsa ou anfòm. Merci e ou menm kòman w ye? Oh m la m la m trè byen. Oh pitit ou a sa? Wi e li menm. Oh kòman w ye cheri? M byen e ou menm? Mwen byen ou etidye bbe? Wi. Oh se pou byen etidye pou byen travay lekòl la pou fè bèl mwayèn wi. Wi. Oh e ou menm sista kòman w ye? Mwen anfòm cheri e ou menm kòman w ye? Mwen trè byen kòman w ye ak mesye a? Ah nou la konsa nou ap viv trè byen e ou menm? Manman mwen mwen. Dakò cheri. E banm telefòn nan, m pap dakò al avèl voye ti chanti paske pa gen enèji. Wi dim sa w regle non. M la konsa, m la konsa. Kòman mesye a ye ak pitit la? Li anfòm gras a Dye. Oh, li trè byen, byen viv ansanm avèl? Wi, byen viv. E poutan, lòt jou m ap vini la, m wè l fè m reyaksyon, m pa fè reyaksyon byen viv avèl non. E vre, poutan devan m li pa moutre m sa non. Oh, li pa moutre w sa? Kòman mesye sa ye la? Li pa bon moun non, aksyon li te moutre m lòt jou la. Se vre? Wi. Jan mwen ta viv avèk ti pitit sa la lòt jou. Oh, sa gen sis. Oh cheri, te vwala. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? E cheri w vin la w pa menm di m sa, m anndan ou pa menm di m sa. M panse w pa la, apèn m vini m poko rantre anndan. E antouka, m pa konnen sa nou t ap detaye sou mwen la. Kisa nou t ap di de mwen la? M pa t ap. t di anyen non, nou te jis ap bay yon ti kominikasyon. Te kwè m pa wè ti dam sa kòm yon zanmi. E poutan yon zanmi se yon sè li ye pou mwen wi. M pa gen anyen pou di m, ou pa wè demwazèl la ap kale, m pa di w konsa jan de tip de zanmi sa yo, gade zong li, ou wè se demwazèl la ap kale, e sispann jeste tande demwazèl. E ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ou gon timoun se granmoun ou ye fò w pran responsablite w, e pa jan de moun sa yo k ap, k ap, K ap fè, k ap fè demwazèl nan lari a tout la sent jounen mezanmi. Men non, men non cheri ou pa ka di m sa. Se zanmi m li ye. E m gen, m gen enpresyon ke lè m te andedan la m ap soti la, fason ke l ap pale a, se de mwen l t ap pale, li wè m soti, li sezi. E non plis, menm lè li t ap pale sou ou, ou pa ka di m ki fòm de zanmi pou m fè, se zanmi m li ye. E ban m, ban m talè, ban m di w yon bagay. Ou wè si tout fwa ou pa vle fè m fache la, ou mèt pran zanmi w lan al ansanm avè l. Poukisa? Ban m di w yon bagay, pa manyen m, pa manyen m, ban m di w yon bagay. Ebyen, ban m di w yon bagay. E pran zanmi w lan al avè l, lè m pa la zanmi w lan ap vin wè w. Men depi m la, tip de zanmi sa m pa vle pou ou. A cheri ou ka fache. Yon zanmi ki ka ba w konsèy ou ta sipoze pran. Al a zanmi w lan tande. Ay, m di w al a zanmi w lan. Epi cheri pa gen pwoblèm, m prale yon pwochèn fwa. Ala de salmanazal papa. Oh cheri, kisa w fè m la? Sa pa ban m di w yon bagay, sa m fè? Konbyen fwa m di w pa mennen zanmi sa la? Wè zanmi m vini an, olye pou w apresye l. Kòman olye pou m apresye l la? Kòman olye pou m apresye l la? Ou ka apresye l, jis yon zanmi l ye pou mwen. Sa ban m di w yon bagay, yon zanmi ki pa menm ka ba w yon konsèy, hein, se yo ke w pran pou zanmi. Men cheri, ou pa ka di m ki tip de zanmi pou m fè, se zanmi l ye. Antouka ban m di w yon bagay, ou pap vin fè gòj an m sèk la, m tou swaf la. Kote Blank? Blank! Blank wi! Pran ti gout dlo ban m pou m bwè, fè vit. Oh oh! Men la ti gason an ye. Blank! Wè, nan kisa w pote.